Lè tranbleman de tè 12 janvye te pase, tout moun te konn Jezi. Tout moun se Jezi sove m, Jezi sove m. Kon tranbleman de tè fin pase, tout bagay rilaks, tout moun gentan bliye Jezi. Men kounye a peyi a lòk, moun pa monte, moun pa desann. Tout se Jezi, Jezi, debloke peyi a, paske mwen bezwen al reprann aktivite m, mwen bezwen al travay, mwen bezwen al fè kòb nan lari a eksetera. Men talè w prale kon peyi a fin debloke, tout ap bliye Jezi. Gen anpil moun, se lè yo nan pwoblèm yo konn Jezi. Se lè yo pa wè monte, yo pa wè desann, yo konn Jezi. Jezi sove m, Jezi retire m nan sa m ye a. Men kon sa mache byen, yo gentan bliye Jezi. Yo gentan bliye kiyès ki Jezi an. Yo pa site non Jezi ankò. Anbyen zanmi m, konsèy pa m pou ou, pa tann se lè w nan yon pwoblèm pou w ap rele Jezi tande. Toutotan ou ka rele Jezi, rele Jezi. Maten, rele Jezi. Midi, rele Jezi. Aswè, rele Jezi. W ap travay, rele Jezi. Ou nan lari a, rele Jezi.